Liv sa a, se espesyalman pou ke m konnen nou gen anpil moun ki ladan l, anpil manm. Menm si m pa konn tout moun ki ladan l, men m salye nou chak grenn ki nan gwoup sa a. Mesaj sa a, mwen fè l pou m pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Manm gwoup sa a, ki se Team Fedlion oubyen gwoup Fedlion an, m ap mande nou yon favè. Silvouplè, si te gen nou youn ki te konn al joure anba swa Facebook Jenny Queen oubyen Instagram li oubyen YouTube li, m priye nou an gras. Silvouplè, silvouplè pa janm fè sa ankò. Pa fè l, poukisa m di nou pa fè l? Paske, wi, mwen menm mwen pran anpil betiz sou Facebook. Mwen pran anpil betiz sou Facebook. Sitou pou gwoup ki rele Passion an, mwen oblije fèmen kont Facebook mwen tèlman moun yo di m betiz. Pran foto m, pran foto sè m, ap di m betiz. M oblije fèmen kont Facebook mwen, mwen just kite yon moun sou paj lan pou poste pou mwen, men m pa gen kont Facebook mwen te gen ankò paske m fèmen l akoz de twòp betiz y ap di m. Mwen santi lè y ap di m betiz sa yo, mwen menm mwen konn jan m santi m. M pa santi m nòmal. Men, sèlman m konnen m gen yon objektif, se travay pou m reyalize rèv mwen. Mwen just fokis sou travay, mwen pa fokis sou betiz yo. Men a chak fwa m te konn tonbe sou yon foto moun, y ap di m betiz, y ap rele m Fed sesi, Fed sela, li te toujou fè m mal. De menm pou lòt demwazèl lan tou, mwen konnen gen anpil fanatik Fednaelle ki chwazi ap di demwazèl lan betiz anba foto l, anba videyo l sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Mwen priye nou an gras, mwen priye nou an gras pou nou pa fè sa ankò. Mwen konnen nan gwoup sa pa gen moun sa yo, paske m konnen, mwen toujou pran enfòmasyon de gwoup la, yo toujou di m se yon pakèt moun kòmsi ki nan gwoup lan k ap ede m avanse, k ap ede m monte pi wo. M konnen sa, m konnen nou pa gen nan nou ki konn al di betiz. Men si ta genyen tou, m fè mesaj lan pase. E si nou te ka fè chak fanatik ke nou konnen Fednaelle, ki fanatik fidèl Fednaelle, tande mesaj lan, li ta bon pou mwen. Poukisa? Paske w wè nan vi an, gen de bagay ki rive w lè w chwazi priye ou bay vag avè l, ou mande Bondye direksyon. Bondye ba w direksyon ou t ap chèche a. Ou mande Bondye pou l ba w yon vi nòmal, yon vi stab. Bondye ba w yon vi nòmal e stab. Ou pa bat kò w, ou pa vire agoch, ou pa vire adwat. Mwen menm mwen genyen depi 2020, 2019, aprè sa te fin pase, oktòb, novanm, desanm. Depi an janvye pral fevriye 2020, mwen pran yon objektif, mwen pran yon desizyon avèk tèt mwen. Mwen di ke la, sa k fin pase a l pase deja, ban m travay pou m reyalize rèv mwen, pou m avanse. E depi 2020 sa a, m ap travay. Desizyon ke m te pran, mwen wè ke li pote fwi pou mwen. Se sa k fè m pa t ap janm enmède demwazèl lan, m pa t ap janm nan tire pwen. Dayè nou wè, Fednaelle nou an se yon moun ki pa janm nan tire pwen sou moun, se pa moun ki janm nan joure moun, se pa moun ki janm fè de seri de bagay, apa de papa pitit mwen ki blese m pandan plizyè fwa sou entènèt la, aprè a de live li fè pale mal de mwen, avèk entèvyou li te fè dènyèman li pale mal de mwen menm, m te fè yon pòs, paske m te sou emosyon. Men aprè mwen delete pòs la, aprè anpil moun rele m yo pale avè m, mwen delete pòs lan. E mwen kontinye viv, mwen kontinye reyalize rèv mwen, mwen kontinye travay. M ap priye nou an gras, silvouplè, fanatik mwen yo, pa enmède demwazèl lan sou rezo an. Se yon jèn fi menm jan avèk nou, menm jan avè m. Li gen yon rèv, li gen objektif, li gen pitit. Li gen yon vi. Se nòmal pou l viv vi l. Li gen dwa pou l viv vi l nòmalman. Li gen dwa pou l reyalize rèv li. Li gen dwa pou l sou entènèt la, pou l travay menm jan ak tout jèn k ap travay sou entènèt la. Mwen konnen sa fè lontan m ap mande lapè sa, m ap mande lapè sa lontan. E chak mwen fè yon live m toujou ap di, pa joure pou mwen, pa enmède moun. Men m konnen se pa tout fanatik yo k ap tande m. Mwen konnen se pa nou tout k ap konprann mwen. Men ti kras ki konprann mwen an, mwen wè gen ladan yo ki chanje, ki pa janm fè sa vre. M priye nou an gras, bay demwazèl la yon chans pou l travay, pou l. Y ap di ke se mwen menm ki voye fanatik mwen yo al joure demwazèl la. Se mwen menm ki koz fanatik yo ap joure demwazèl la. Pandan depi 2018, fen 2018 jis fen 2019, Mwen fè silans sou rezo sosyo. Mwen pa janm pale. Mwen pa janm voye pwen. Mwen pa janm enmède demwazèl la. M pa janm site non l. Sof ke papa pitit mwen, lè l blese m, sa fè m mal pou mwen ke mwen pase tout soufrans, mizè sa pou li, epi li pa ban m respè a. Sa konn fè m mal lè l fè yon bagay, li fè yon pòs oubyen li chwazi monte live joure m, m konn reponn li. Apa de sè l yo tou ki te joure m te reponn, m pa janm enmède moun sou rezo. M pa janm enmède demwazèl la, nou toujou wè m pa janm nwi l. Poukisa? Paske sa pa enpòtan. Li pa enpòtan pou mwen. M bay demwazèl la chans li pou l travay menm jan l ban m chans mwen. Li pa swiv mwen kenn kote, m pa swiv li kenn kote, epi sa fini. Silvouplè, si nou se fanatik mwen vre, nou renmen m, mesaj lan se pou nou. Bay demwazèl la yon chans. Ba l yon chans, mezanmi. Sa toujou fè m mal lè y ap di ke mwen peye youtubè pou denigre demwazèl lan. M pa t ap janm fè sa. M ap viv ann Ayiti, yon peyi pòv. Tout pifò youtubè yo ap viv aletranje. Yo gen plis posiblite pase m pou reyalize vi yo. Yo ka travay pou yo fè lajan. Sa y ap fè sou YouTube la, se pou plezi y ap fè l. Yo pa fè l paske yo nesesite lajan. Yo pa fè l paske yo nesesite l. Se pou plezi youtubè yo ap travay, ap fè videyo sou YouTube lan. Menm mwen menm m ap travay sou YouTube la, se pou m reyalize rèv mwen, pou m reyalize vi m, mezanmi. Ti monnen m ap fè sou YouTube la, èske m te ka pran l pou m ap peye youtubè avè l? Non! Pou m ap peye youtubè denigre yon moun ki pa wè m, yon moun ki pa nwi m, yon moun ki pa janm nan site non m, yon moun ki pa nan bagay, yon moun menm si l ta nan voye pwen sou mwen, m p ap janm wè l paske m pa abòne a anyen, m pa gen anyen sou telefòn mwen. M pa gen anyen sou telefòn, m pa gen anyen sou, m pa abòne a anyen, m pa wè anyen. Ou panse m ta pral denigre yon moun konsa, m ta pral peye pou denigre l? À quoi ça sert, mezanmi? Pou m ap denigre yon jèn fi parèy mwen. M ap peye moun pou ye moun ap di m peye, fanatik ap di m peye youtubè pou denigre demwazèl la, mezanmi. Poukisa m t ap fè sa? Poukisa m ta pral enmède kò m konsa pandan m gen yon pitit fi? M pa konn kote l ap tonbe, m pa konn ki santiman l ap genyen. Menm si yo di w fè timoun ou pa fè santiman l, menm si m gen yon fason m ap leve pitit mwen pou l gen yon santiman ki pwòp. Men franchman, ou pa fè santiman timoun nan, si l di l ap sòti yon bagay ou pa ka di l pa sòti l. Poukisa m ta pral denigre demwazèl la pandan ke m gen pitit fi? Poukisa m ta pral ekri moun anba anba pou m di men videyo w fè sou demwazèl la pandan m gen yon pitit fi? Li fè pa sa, ma chérie. Poukisa m ta pral nwi vi m pandan ke mwen sonje m te nan pwoblèm, m met jenou m atè m di Bondye ban m direksyon a vi m. Mwen sonje m te nan pwoblèm, m met jenou m atè m di Bondye ban m yon direksyon a vi m, fè m gras, retire m nan sa m ye a, ban m yon vi stab. Sa pa t pran lontan non Bondye te reponn mwen. Li ban m yon vi ki stab, li ban m yon vi nòmal, li fè m erez, m ap ri chak jou, menm si gen ti pwoblèm men m ap ri chak jou, kontantman nan kè m. Kounye a pou m ta pral enmède kò m pou m ap peye moun pou denigre yon moun, yon jèn fi? No. Sa k te pase a pase deja. E se te yon erè de nou tout li te ye, paske mwen menm mwen te fè erè an, menm si m pa t janm te fè live m te monte denigre demwazèl lan, men tout moun te fè erè, tout moun te fè erè. Sa pase depi oktòb 2018, 2019. Poukisa jiskaprezan pou m t ap enmède yon moun konsa ki pa wè m, ke m pa wè l tou? Non. Bondye delivre m, Bondye mete m nan yon nivo la, kote ke se pèse m ap pèse nan lavi m, ke m pa t menm espere menm. Bondye delivre m, Bondye ap pase avè m. Kounye a pou m ta pral enmède kò m, pou m ap fouye kò m nan de bagay ki pa nesesè pou vi m ankò. Pandan ke m gen yon vi, pandan ke m gen yon vi, m gen avni pitit mwen ap prepare, kounye a m ta pral chita ap enmède moun sou rezo sosyo, pandan ke m pa menm gen tan menm. Va trouver Nildep, Nildep t'appelle. Nildep t'appelle, chérie. M pa menm gen tan menm, mezanmi. M ap travay 24 sou 24, li konn 10 è di swa m ap poste biznis moun pou yo peye m chak mwa, pou m prepare vi m, kounye a m ta pral nan enmède moun. M ap leve bonè pou m verifye pitit mwen k ap prepare al lekòl, aprè sa pou m tounen al fè yon kouche, pou m gentan releve ankò, pou m prepare tounaj. Lè m sot nan tounaj byen ta, pou m rantre lakay mwen, pou m ap post biznis moun, pou m ap dis, pou m ap dat, kounye a m ta pral enmède yon moun ki pa menm wè m menm. Mezanmi, mezanmi, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M pa t ap janm enmède demwazèl la, ni m pa t ap janm nan peye moun pou denigre demwazèl la. Mezanmi, ann pran yon poz. Fanatik Fednaelle yo, fanatik ki di yo renmen m yo, fanatik ki di yo kanpe avè m, yo renmen Fednaelle, y ap pouse Fednaelle, y ap voye Fednaelle monte. Ann pran yon poz. Ann pran yon souf mezanmi sou rezo a. Mwen menm yo di m betiz anpil, m wè l sou Facebook la, li fè m mal. Li fè m mal lè m wè l sou Facebook la. M pa t ap janm pran yon lòt moun pou m ap denigre l, pou m ap di fanatik al joure l, m ap di al joure l. Pou m ap di fanatik al enmède demwazèl la, al pèsekite l, pandan ke mwen, moun k ap pèsekite m yo, m pa konnen. konnen se fanatik yo ye tou. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Moun nan pa fè m anyen. Li pa fè m anyen. M ka toujou di l pa fè m anyen paske gade vi m kounye a, gade vi m avan. Èske se menm bagay? No! Se pa menm bagay. Poukisa m pral enmède yon moun ki pa enmède m? Poukisa m pral, si ke yon bagay pase nan vi m ant mwen avèk papa pitit mwen, si moun nan gen volonte, gen de bagay li ka fè. Tout moun fèt a volonte yo, wi. Depi moun nan gen volonte, yon moun ka di l non pa fè yon bagay, li chwazi di non, fò m fè l. M pa ta pral akize kenn moun pou m di kenn moun di moun pa fè. M pa ta pral akize kenn moun pou m di kenn moun di moun pa dis pa dat. Moun nan gen dwa met pwòp volonte l, li pa fè yon bagay, li pa fè l. Lè l vle deside pou l fè l, l ap fè l. M pa ta pral akize moun pou m di li di pa fè l, pa dis pa dat. Mezanmi, a kwa bon pou m ta enmède moun konsa? Fanatik mwen yo, m ap pale avè nou. Moun ki di yo renmen Fednaelle, y ap sipòte Fednaelle yo, se fanatik Fednaelle yo. M ap adrese m avè nou. M ap adrese m avè nou pès. Antouka, e sa manke sot fè m dòmi. M ap adrese m avèk nou menm ki fè gwoup pou Fednaelle, nou menm ki fè gwoup k ap sipòte Fednaelle. M gen moun ki anndan gwoup sa yo ki toujou ap pote m, kote pote m de mesaj ki di men sa k ap pase anndan gwoup lan. Yo pa janm di m ki ap denigre moun anndan gwoup la, yo pa janm di ki ap mobilize pou y al denigre moun. Yo toujou di nou pataje feyton yo, men tèl bagay k ap pase Fednaelle, ann fè pridan, men tèl bagay, tèl bagay, yo, e sa yo toujou ap fè. Yo pa janm di m ke yo te denigre moun. E konsa tou gen moun ki pa fanatik mwen ki antre nan gwoup lan, lè yo gade yo wè nan gwoup lan se pa bagay zen k ap regle, se pa sa, se pataje feyton, pale de Fednaelle, yo sòti nan gwoup lan. M ap adrese m avè nou fanatik mwen yo, moun ki fè gwoup, ki di nou gwoup la pote non Fednaelle, silvouplè, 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 m koube m byen ba devan nou, m koube m byen, byen, byen ba devan nou, pou m di nou, ann sispann avèk bagay sa. Ann sispann joure lòt atis la pou Fednaelle. Ann sispann di lòt atis la betiz pou Fednaelle. Ann sispann pale lèd pou Fednaelle. Fednaelle se fa atis nou. Nou ka kanpe pou nou di nou fyè de Fednaelle. Paske Fednaelle pwouve ke li grandi. Fednaelle pwouve ke a chak show l ale, li fè yon erè, li korije l next show li ale, li korije l, li fè sa pou l fè a byen. Silvouplè, m priye nou an gras. Sou rezo an. Ann pa di ou se fanatik Fednaelle, ban m joure fanatik sa ki pa fanatik Fednaelle k ap pale mal de Fednaelle. Lè yon moun pale mal de Fednaelle, si w pa kapab, deplase. Poukisa mwen menm ki atis la, lè m wè yon moun di m yon betiz, yon bagay mal, si m ka delete li, m delete li. Si m ka bloke moun nan, m bloke l. Si m pa reponn moun ki di m betiz. Men ou menm ki fanatik, lè l di yon bagay ki mal, ou ka jis inyore sa. Pa nan di betiz a fanatik. Pa joure atis pou Fednaelle. Ede Fednaelle monte. Pataje feyton Fednaelle yo, pataje pwojè Fednaelle yo. Fednaelle gen yon pakèt pwojè ke l ap prepare la pou l fè yon lòt bagay, pou l ba nou pi bèl imaj, pi bèl istwa. Fednaelle ap prepare 3 bèl pwojè la. E se 3 bèl pwojè m ap travay anpil pou yo la. Ann ede Fednaelle. Ann ede Fednaelle. Ou menm ki se fanatik lòt atis lan, ede lòt atis lan. Ede lòt atis lan. Men Fednaelle, ou se fanatik Fednaelle, swiv Fednaelle. Ou ka swiv yon lòt atis, ou ka swiv yon lòt feyton yon lòt moun fè ki bèl, swiv li an silans, pa kòmante, pa joure, swiv li an silans. Paske gen de istwa yon moun ap rakonte nan yon feyton, menm si w pa t fanatik li, ou oblije gade feyton an. Ou ka pase gade feyton an, gade l. Men ann sispann avèk bagay sa a. Fenomèn sa ki se joure atis pou Fednaelle, li pa bèl. Lè kou sa yo sal mwen tou, yo di se mwen menm k ap kreye zen, se mwen menm k ap fè zen, se mwen menm k ap fè atis joure atis. Se sa yo di. M pa renmen l konsa, li fè m mal. Lè y ap di se mwen k ap voye fanatik mwen yo al joure moun. Lè y ap di se mwen k pou pale fanatik mwen yo pou di yo pa joure moun. Se sa k fè jodi a m voye, m fè voice la pou m pale avèk nou pèsonèlman. M pale avèk nou pou m di nou, ann sispann avèk bagay sa a. Ann fè yon kanpe mezanmi. Bagay zen sa p ap mennen m nilpa. Si zen t ap mennen m yon kote, m pa t ap kote m ye jodi a. E kraze l ap kraze m paske feyton m yo pa mache. E pa feyton m yo sèlman, gen anpil feyton k pa mache sou entènèt lan. Poukisa twòp zen? E m ka fè yon jan bay petisyon poutèt zen ka sispann. M pi mal, zen tounen pi mal. M fè yon jan depi m al nan yon show, m tou ekri mèt show a, m di a, kesyon pèsonèl yo, ann pa pale de bagay k ap pase. E pa tout show m fè sa non, gen show m ale yo tou pwofesyonèl, yo pa pale de zen. Men gen show m konnen m prale ki pral pale de zen, m tou ekri yo davans, m di m pa pale m de zen. Tout sa k ap pase sou rezo a pase deja, pa pale m de yo. M tou di sa davans. Paske gen anpil show m ale ki poko janm, ki poko lage, n ap jwenn yo. Men, si m fè yon efò, m pa pale de bagay m konnen k pral fè zen. M pase nan 2 show la, 3 show. ki se show ki sou Bazil lan, li gen 100 K sou li. Show Ti Kè gen 100 K, lòt show toujou gen 100 K. Pa gen zen, pa gen moun ki fè videyo pale de zen. M fè anpil lòt show ki pa gen zen ladan yo. M fè efò, m retire bagay sa nan lespri m, m retire bagay sa pou m ka avanse. Men poukisa nou menm fanatik yo nou toujou ap ekri, ap di betiz anba bagay moun? Pafwa tou m konnen gen e pa fanatik mwen yo ye non. Yo fè eksprè y ap di betiz la pou yo ka di e fanatik Fednaelle. M konnen sa. Gen ki pa fanatik men ki fè eksprè k ap di betiz lan pou yo ka di se fanatik Fednaelle moun k ap di betiz lan. Men nou menm si nou fè ladiferans lan, moun pa pral di betiz sou non nou ankò. Nou se fanatik mwen, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, nou se kè m. Nou ede m avanse. Men ede m plis. Kite sa, kite sa, kite diskisyon sa, kite bagay joure atis lan. Ann fon sèl pou nou.